dosye sa ki opoze ou menm avèk mesye Yves Léonard. Mwen ta renmen avan tou swete tout pèp ayisyen an yon erez ane 2019, yon ane nan lasante, yon ane nan kè kontan, yon ane nan viv ansanm, yon ane nan lapè. Lapè sa m ap pale a, se yon lapè ki chita sou laverite, lajistis, ki vle di tou devlòpman. Pa bay jistis, se sa mwen kwè, pa di laverite, vyole dwa moun, yo gen pou yo byen viv, byen manje, pou yo jwenn edikasyon, se semans ak bon angrè pou vyolans. Malgre efektivman tout manèv pou yo pou diskredite m, ni lan. Sa ki fè m plezi, se ke solidarite pèp ayisyen an rete fèm, espesyalman majistra yo, òganizasyon fanm ak dwa moun yo. Efektivman, yon desizyon sòti, yon òdonans, òdonans lan sòti, yo kase ke tantativ dasasina epi sekestrasyon. Sekestrasyon. Yo kenbe sèlman vwa de fè. Mwen kwè ke òdonans jij Wando sòti an, mwen ap rete kwè se yon karako ki byen koud pou kache peche o non fòs lajan ak pouvwa. Mwen menm, mwen se yon atizan pou lapè. Se nan sa ke mwen kwè. Se paske mwen kwè nan lapè, mwen kwè nan jistis peyi m jiskaprezan. Malgre gen anpil prèv ki fèt ke pou m pa ta kwè nan jistis peyi m, men mwen menm mwen kwè nan jistis peyi m. Ki fè m pran wout jistis pou m defann diyite m, Guerrier. Pou m defann diyite tout fanm ayisyen ki kontinye sibi vyolans anba men gason atoufè lach, kriminèl tankou Yves Léonard. Mwen menm efektivman avèk avoka m yo, nou prale an apèl pou desizyon an, paske si ke yo, bon, petèt an Ayiti, se lè w mouri, yo kwè nan, yo, petèt se meurtre yo jije, yo pa jije tentative d'assassinat. Petèt ke yo pa konnen kisa k tentative d'assassinat, bon, mwen pa konnen, oubyen m pa konn sou kisa desizyon an li pran. E pou sekestrasyon ankò, la li te flagrant. Sekestrasyon, kisa k rele sekestrasyon? Si ke mwen rete yon kote kont volonte m, se sekestrasyon li ye. Mwen te anndan kay lan, m pa t ka sòti, e tout moun te tande l nan laprès. Léonard bat mwen, mwen te mande m al lopital, li pa t vle. E jij lan nan òdonans lan, li di ke mwen te ka sikile, piske Léonard te di m vin kouche nan chanm, sa pa rele sekestrasyon. Se sekestrasyon. Paske mwen menm, mwen te vle al lopital. Li kenbe m selon, li pa ka, se sa l vle an ke li vle m fè. Li pa ka di m vin kouche nan chanm. Mwen menm, pandan ke mwen menm, mwen vle sòti pou m al lopital. Se sekestrasyon li ye. Madam Simon, donk nan òdonans lan tou ke nou wè nan temwanyaj ke w bay, nan deklarasyon w fè, jij lan di ke mesye Léonard te, donk lè w te sòti pou pase nan fenèt lan, li te di l ap filme w pou kapab, pou si w mouri, pou ke se pa, yo pa di se li menm. Donk sa vle di se kòmsi se yon moun ki te gen volonte pou pa, li pa t gen volonte pou te fè w mal, lè m di mal la, pou te tiye w. Jiskaske se li ki te di. Kilè yon moun gen volonte pou l tiye w? Léonard pa t vle m deplase ditou. Léonard se manipile l t ap manipile mwen. Li t ap manipile m, paske mwen menm, mwen se pa t nan fenèt lan, li pa t wè lè m te pase nan fenèt lan. Se te sou tòl la m ta pral desann. Li te di w non. Se sou tòl sa m ta pral desann, li di konsa ke o wi tòl la, paske li menm li pa t vle m desann, li pa t vle m sòti ditou. Paske avan m te sòti, m te di mwen menm mwen pral nan dcpj. E se paske m te di m pral nan dcpj ki fè l pa t vle m kite kay lan ditou. Li t ap chèche manipile m. E menm tòl sa l te di ke si ke mwen desann ladann, mwen tonbe, epi si m mouri, l ap fè foto m pou yo pa di se li menm. E se menm tòl sa, lè yo te vin dèyè l nan otèl lan, li pase l, travèse l, pou l travèse, pou l al kache. Se manipile l t ap manipile m. Lè m te sòti nan fenèt lan, se paske m pa t gen lòt isi ankò. Lè l fè foto m, efektivman, jan li di nan òdonans lan, se paske mwen pa t vle vrèman pou m mouri san ke jistis lan, san ke tout moun pa t konnen ke kisa k te pase an. Alò, lè m te fè, m rete dousman pou m te kapab chèche yon lòt isi, men m pa t gen okenn kote pou m te pase. E commissaire du gouvernement te vini, li te gade, e laprès te la pou te wè kote m pase an. Mwen te pase, oblije pase nan fenèt. Poukisa m pase nan fenèt pandan ke te gen yon pòt? Alò, se pa sekestrasyon li ye? Mwen panse ke mwen pral an apèl, mwen kwè nan sa, mwen kwè ke jij lan gen yon nosyon ke li bliye, jij Wando Saint-Villier. Bon, se domaj, gen yon nosyon ke li bliye nan kesyon sekestrasyon. Alò, mwen menm, se pou lajistis blayi, mwen konte ale jiskobou, e m pa konte ale jiskobou, se pa pou mwen sèlman, mwen konte ale jiskobou pou tout lòt fanm ki genyen menm dosye sa yo, ki pè ale. Si jodi a, mwen menm kòm majistra, mwen remèt tèt mwen, mwen vini devan le grand public pou m denonse sa ki fèt lan, epi anyen pa fèt, yo konsidere sa kòm yon senp deli, e se yon manèv, yo konn kote egzakteman yo prale ansanm avèk li. Li pral mache fri, li pral mache, li pral di ke, yo pral, bon, efektivman, nou di ke yo di tout manda, tout bagay kase. Èske vrèman se sa l ye nan lalwa? Si ke yon moun, yo mande, yo gen yon manda dèyè w, ou fijitif, ou pa parèt devan lajistis ditou. Mwen konnen ke se si manda t ap kase, se pou l te parèt devan jij denstriksyon an. Epi lè sa, jij denstriksyon li menm, li ta pral efektivman jije èske mèl kite l ale free oubyen èske l ap arete l. Lè sa, m konnen ke manda otomatikman, manda damne an, li te, depi l te parèt, manda damne an te ka tonbe. Men lè nou di ke manda, pa gen manda, bon, mwen panse ke petèt ke m pa fè dwa, men etan done ke se jistis kriminèl mwen etidye, mwen panse ke sa pa kenbe. Lòt kesyon ki abòde, nou wè, m gen enpresyon se pou tantativ dasasina. Yo di ke ou di se Léonard ki te sispann frape w. Donk se kòmsi tantativ dasasina, se nan aspè sa yo retire l ladan l, paske se li ki te sispann frape w. M pa konn si ou li òdonans lan. Mwen te mòde l, e lè m t ap di l lan, m te di l an piblik. Wi, mwen te mòde l trè fò, trè di, avèk tout fòs mwen. Se sa k fè l te montre devan laprès ke m te manje dwèt li, m te mòde l. Mwen bon, jiskaprezan, jan m di an, mwen p ap jije sa jij lan di an, sa l panse an. Bon, petèt se li menm ki konn dwa, li menm ki konnen sa l di an, men mwen menm, jisteman, mwen pral an apèl. Mwen pral an apèl, petèt ke sa l di an, mwen menm, pou mwen menm, li pa kenbe. Li te ka di efektivman li rete pou kont li, mwen menm, sa m te di devan laprès, mwen te mòde l pandan ke li t ap toufe m, li t ap mete men nan gòj mwen, e m te fè konbyen jou tout moun te wè l, menm vale m pa t ka vale, m pa t ka manje. Ce qui veut dire que mwen te defann tèt mwen nan fason a yon lòt. Ok, donk enfòmasyon se ke nou nan nivo, nan fèt, bò kote pa w, w ap pral an apèl avèk avoka w. Nou gen 10 jou fran, donk avoka gentan kòmanse demach yo. Wi, nou kòmanse demach yo, yo pral abouti, nou pral an apèl, efektivman yo gen 10 jou pou nou fè sa. Mwen menm m ap ret mwen di ke si yon ti dosye konsa ke Leta, lajistis lan pa ka jere, m pa konnen pou lòt gwo dosye yo. E anplis, nou gen anpil, anpil, anpil prizonye ki nan prizon ki pa janm jije, pa janm gen òdonans ki sòti pou yo depi 5 an, depi 3 an, depi 10 an. Èske se pou mwen kòm majistra òdonans lan sòti rapid konsa oubyen pou Léonard li sòti rapid konsa? Yon desizyon kouri sòti vit vit. Non, men ou t ap tann òdonans lan sòti, piske ou bezwen jistis kanmenm. Wi, men mwen t ap tann li sòti. Men m ta renmen yo fè l pou tout lòt moun. Mwen ta renmen yo fè l pou tout prizonye yo k ap mouri nan prizon an. M pa vle yo fè l pou mwen sèlman oubyen pou Léonard. Mwen ta renmen yo fè l pou tout moun. Pou tout lòt moun k ap sibi enjistis, pou tout lòt moun ki nan prizon, ki pa fè anyen, ki komèt yon senp deli. Mwen ta renmen yo fè l tou menm jan. Ou gen eksplikasyon a sa, Nice Simon, lefètke manda damne, se sa, ki te lanse a jiska prezan pa t janm rive egzekite jiskaske òdonans la vin sòti la. Ou konn gen yon eksplikasyon a sa? Bon, se domaj, se domaj. Mwen menm mwen kwè ke se fòs lajan an k ap triyonfe. Malerezman, se sa li ye nan peyi an. Men mwen menm mwen ta renmen viv, m ta renmen wè peyi an yon lòt jan. Paske lemond antye ap gade nou. Lemond antye ap gade jistis lan, lajistis lan. Se kòmsi lajistis lan, lapolis redui a zewo devan tout moun. Lè Trump t ap di ke Ayiti se yon shithole country, mwen wè tout moun t ap pale anpil, t ap joure, men kisa nou montre devan lemond antye? Mwen menm mwen pa wè nou montre nou diferan. Paske se yon dosye kote ke tout moun ap swiv. Si n ap pran l nou redui l a yon senp deli, mwen pa konprann kijan jistis peyi an ye. Menm si m toujou di mwen kwè nan jistis peyi m, mwen ta renmen toujou kwè nan jistis peyi m, Guerrier. Men jan ke jistis lan ap fèt la, mwen wè ke se pa yon jistis vrèman ki gon zye bande, ki baze vrèman sou lalwa. Paske sa, li te evidan. Se yon bagay ki evidan. Pa gen moun ki ka di ke sa pa t rive. Pa gen moun ki pa t wè kisa k te rive an. E mwen menm, mwen te pran kouraj mwen a de bra, mwen te denonse l. Malgre ke m denonse l, mwen pote tèt mwen devan, mwen imilye tèt mwen, epi se sa ki rive, yo jis jije li kòm yon senp deli. E deli sa, yo voye l nan koreksyonèl. Mwen konnen egzakteman, e jan m te di l lan, kijan sa pral pase. Jan Léonard toujou di l, l ap rive devan, epi avoka l, epi yo di l, bon, ale, pa fè sa ankò. Se sa ke yo pral di, ale pa peche ankò. Bon, mwen menm, avèk tout òganizasyon fanm yo, se sa ke m pral wè. E mwen menm, devan, menm si lajistis ayisyèn pa ka fè l, mwen detèmine pou sa pa janm pase, pou sa pa janm repete ankò dan listwa. Li ka pase nan yon ka izole, men ke moun nan te gen lajan, ke l te rele prezidan Jovenel, ke l te rele PMC an, ke l te rele dwayen, ke l te rele, m pa konnen jij, ke l te rele Bob Se, pou sa pa pase ankò. Oubyen si l ta pase, y ap konnen konsekans lan. Mwen menm, m ap pote vwa m, m ap pote tout fòs mwen pou m pote l dosye an devan entènasyonal. Paske Léonard konnen ke entènasyonal pa t ap pran l nan men l. Si lajistis peyi m pa ka fè l, enben lajistis etranjè ap fè l. Lajistis etranjè petèt l ap defann li byen. Lè sa se lajistis etranjè ki gen zye bande an. Se pa lajistis ayisyèn. Enben lemond antye ap jije ki jistis nou genyen nan peyi an. Dakò. Men mèsi anpil, Nice Simon. Mèsi. Vwala, bòn joune. Donk, enfòmasyon an, Nice Simon ki li menm konte fè apèl de òdonans jij Wando Saint-Villier rann nan kad dosye sa ki opoze l ak Yves Léonard. Nan tout studio nou yo nan ri Chavann Pòtoprens, li fè 7 è ak 30 minit, dènye minit ki rete pou jounal la, n a pral pale asenisman avèk mwa asenisman ki demare depi ayè. Se yon inisyativ DINEPA pou ankouraje popilasyon nan zòn rekile yo.